Pitit, sa nou fè bagay Ayiti, pitit? Nou pa pral antre nan tè beni a bagay Ayiti. Ban m ti krèm pase sou mwen etenn sa, pitit. Mezanmi, mezanmi, peyi a cho pou mwen kounye a. M bliye si se malerèz m ye, m ap fè gwo zenga tankou e grandam. Pitit mwen wè m bon. E poutèt sa k fè m renmen w, ou ban m rad w ap mete yo. Men si mwen pa vle manman w prezante nenpòt jan. M di w sa Mika, e ou menm ki jèn mwen e granmoun mwen ye Mika. Gade kòman w abiye m. Gade kòman w abiye m. Men yon sèl bagay ou sonje m vre. Men Mika, m pa ka mete. Bon manman w ale ou pa vann bagay nan kay yo ak kiyès w ap kite nan kay la ansanm avè yo. Mika, Mika mwen pa konn anyen. M pa konn anyen Mika. Ann ale Mika. Talè manman m ap siye linèt mwen. Ah w ap met linèt tou Mika? Wi m pa ka sòti san linèt mwen. Sa pitit wi, pa pitit malerèz wi. Mika mwen m prete, m pote pi gwo valiz la. Men pote sa w menm. Jezi mèsi wi Bondye. Fò nou priye Mika. Wi Jezi mèsi pou jan Sendomeng sa te nan tèt mwen. Ou fè Sendomeng lan reyisi. Amèn. Mika pa gen priye anpil Mika. Mwen men nan tè ponyòl la k nan tèt mwen. Mwen ba m kite m fin priye men oh. Vye kay sa yo t ap. Rápido, rápido. Aí, aí, não sei o que, aí. Rápido, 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 rápido. Vem, vem, coño, maldito. Gade fil pye moun sa. Pran pye nou, nou pa menm ka antre Sendomeng. Nou gentan pran wout Sendomeng. Gade fil pye malerèz la. Pa dekouraje pitit mwen. Konsole nou konsa. Ba ou tout grangou la, moun grangou k ap tiye w, gaz ou pran kò w konsa. Ya voye w pa manje. Ahí hay un guardia, ahí, ahí hay un chequeo. Cállate. Non men w ap pale atè. Pale non. Ap sal atè a non, salte a non. Mache, mache, men fil pye w, mache, mache. Gade fil pye w, moun konn gen antèn avèk la, mache, mache. Bon, men sa yo ye ale. Biana! Wi, Tracy! Vin pale w bebe. Kite m chita la pou kont mwen piti. Mwen te fè yon ti kouche nan chanm nan. Kisa w genyen ki fè w al kouche granm bonè konsa? Depi maten m santi yon vant fè mal pitit, m pa konn sa k ban m vant fè mal la. Sa w bon depi maten w nan kay la ansanm avè m ou pa janm di m sa. E bliye m bliye pou m di w sa, men m te jis t ap vin di w sa wi. Ah. Epi m ta pral byen enjoy nou la, m pap ka enjoy nou ankò. Menm si m gen vant fè mal la pitit m ap oblije ale wi paske jodi samdi a la fò m al pran plezi m sou palkè a la wi pitit. Li t ap bon wi. Mwen menm tou m t ap vrèman kontan fò n ale n al bay chalè sou palkè a wi jodi a e wikenn li ye fò n al byen pran plezi nou. Sa t ap bon anpil, anpil, anpil. Men sa w panse menm? Ebyen n prale. Nou prale men fò w konnen èske nou ka ale jan nou ye a oubyen nou tout nou byen bèl la pou nou ale? Oubyen sa ka rive n ale konsa, sa pa anyen. Wi paske nou wè nou byen bèl la, nou gen dwa ale konsa, sa w panse? Sou mwen m ka met anlò pou m ka sòti. Mèt ale, apre m al chanje m, m ap fè yon ti chita la tou. Ebyen ok cheri. Ok bebe. Ven, déjame ver si hay un chequeo allí. Ven, ven, vete por ahí, go. Ven, ven. Mezanmi Jezi menm nan kache wi Jezi. Déjame ver si hay un chequeo allí. Se pou m sove lavi yon sèl pitit mwen wi Jezi. Déjame ver si hay un chequeo allí. pitit mouri. Pitit, Oy! Kè m kase. Kè m kase. Ay, ay, solèy. Ou menm vin chita la pou yo vin deyò, makak. Solèy. Gade solèy, gade solèy. Gade kijan peyi a bèl. Vin chita. Non, e solèy, e solèy, solèy. Fè bri nan zòrèy moun nan. Non, mwen e solèy la kouche epi li gon lòt solèy limen la. Gade gon machin ap moute desann la. Enben, konsa nan peyi evolye a ye pitit mwen. E sa machin nan e pa bourèt, e pa bourèt. Bay moun tan pou yo pale. E pa bourèt yo ye. Men zòn nan t ap pale nou an wi, se men zòn nan. Ah, ou konnen fò m mennen nou bèl kote pou nou montre nou peyi a, kòman peyi a ye. M renmen sa, papa. Ah, ou konnen mwen pa t ap. Ou konnen sa deja, ou konnen m renmen bèl kote a. M renmen sa vre, monchè, depi Ayiti m konnen sa, monchè. M te toujou flannè la. Ah, yo, chè nou, mesye, nou mèt chita la, ouvè kò nou, pran pran nou la, ou konn sa pa ye deja, mesye. Sa n te ret ap fè Ayiti, Kenson? Monchè, m pa k ba w manti mwen menm, m pa nan tounen Ayiti non, papa. Pa bezwen pale bagay sa menm non. Pa bezwen pale non paske lè nou anba raje a lè n ap vin ou te di konsa sa k te mete w nan peyi sa kounya la ou pa ka vin di mwen. M ap di w jis m pa te konn kòman peyi a ye bon kounya la jan mwen a la gon lòt bagay la ki fèk tonbe la wi kidnapè kidnapè konn Ayiti la wi m pa ba w manti m pa Sa k pi mal la gon bagay yo lage ankò m tande yon machann pate yo kidnape yon pitit li bay vè pate ou konn bagay sa. Non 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 non. Bon Kenson, ann kite bagay la, ann kite priyè pou n pran kèk kantik. Sa k te kontan konsa tifi sa la menm ki fè w al pran malonèt sa? Non. Kòlèt li. Kòlèt li. Kòlèt jenn gason. Ou konn kòman m ye depi Ayiti menm. Ou konn kòman m ye depi Ayiti. Sa plis ke yon kout pik wi mezanmi. Hee gade yon kout pik. Bèl timoun sa mesye, m pa t ap ka rive sou li non mesye. Nan bèl timoun nan tou, ou konnen w fèk vin nan peyi a, fò w poze. Y ap rache w. Yo ap rache w. Pale avè l. M di l sa. M di l. Ou pa tande m te di misye konsa, ou sipoze poze kesyon anvan ou pran yon fanm menn. Baz mwen m pap baw manti. E mwen k mèt zòn nan, mwen k moun zòn nan. Ou pako rekonèt mwen baz, e a misye m fè plis trip an Ayiti, kòm nou vin nan peyi a la menn, pou pwoblèm ki gen an Ayiti baz, pwoblèm jèn, ou mèt wè ou fini lekòl menn ou pa ka ale okenn, ou pa ka jwenn djòb menn ah. Ah pwoblèm sa a menn, anpil moun ap nan tire l menn, e tout kote peyi a di menn. Kòm mwen m fèk vin nan peyi a, mwen map gade bras yo kijan yo ye bagay sa yo. Isi a konn kouman bagay yo ye deja. Men mesye fòn reziye nou, nou konnen pwoblèm jèn li ye, fòn reziye nou. Sa nap fè la menm? Pandan map di sa tou gen bèl moun sou plas la yo pa nou di sa menn, nap pale tout bagay wi menn, nou konnen m gen nenpòt mwa isi a la menn, m pako met yon jou travay menn papa menn, m pap kòmanse menn, ou konnen bagay yo e pwoblèm yo ye menn, e pou pwoblèm sot lakay mwen menn papa. Bon e ou menm kap pale, mwen menm ki fi. M fè vi m, moun ka fè m kado yon grenad, m pa ka jwenn yon travay, m pa ka rete chita konsa. Ba yo konsa wi, moute n ap moute, n ap tann sa k ap vini. M ap chache pou nou. Ou toujou gen bagay sa, ou toujou gen sistèm sa menm, ou toujou gen sistèm sa. Non, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ou menm, ou menm pa w montre nou la. Non, m ap montre nou zòn nan, ou konnen fò nou mache, ou konnen fò nou konnen kòman peyi a ye. Peyi a bèl anpil. Zòn sa la. M pa p manti men, tounen Ayiti la mwen m pa ladan non papa, m pa nan tounen Ayiti la non papa. M pa nan tounen Ayiti la menm. Moun nan ap di gade kòd, e kòd. E kòd yo, ou kwè son fil kouran yo ye? Non, m konnen de kòd yo ye. M konnen de kòd mèt papa m konn met nan tèt mwen. Ou gen papa tou? Pitit Mika, ou wè rèv mwen reyalize, Mika? Mezanmi, m pile tè beni an vre, mezanmi. Mèsi wi, Jezi. Sa se palè prezidan wi. Manman m poko ka fin di rèv mwen reyalize non, paske nou vin nan tè Sendomeng, nou poko konn kote nou pral dòmi epi tou di rèv mwen reyalize. Ah, m a prezidan tou anlè. Sa k pou di w e isi pa menm jan avèk Ayiti, pa gen bandi. Oh, kalite jan machin sa yo ap kouri a goch a dwat la pitit tè a pa ka di. Mezanmi Jezi. E nan lari n ap dòmi manman ou pa konnen ki vye malfektè k ka parèt k ap fè nou yon bagay. Mika m toujou di w sa pitit mwen. Gade tèt li. Ou renmen mete bagay mal nan tèt ou twòp Mika. Se jèn ou ye cheri, ou pa ka panse bagay mal sèlman Mika, se jèn ou ye pitit mwen. Se pa bagay mal manman, e nan lari n ap dòmi, e nou fèk vin nan yon peyi nou pa konn kijan l ye. Pou sa ti gason an gen la menm, mwen wè kò la o. Leve sou moun, ou pa pou eklere yo pou yo chèche w ayi. Gade lè ti gason an, ti gason an la ap fè grimas. Mwen m pa ka wè ti gason sa. Kot vwazin nan te nan Ayiti ti gason sa. Kraze bouch mwen avèk kout bali sal li ye. Ou pa wont ti siray. Bagay nèf ki sou mwen an, e sa sou yo pi nèf ke pa m yo. Men lè ti gason, manman ap pale ak ti gason sa o. Etazini, Etazini li soti wi. Bon li ka vann l achte. Bon tann dat sa yo pa vin dèyè ti ava. Ou konn sak fè m pap tèlman mal. Ou menm e la w ap dòmi. La pou m dòmi? Wi la pou m dòmi. Ebyen m ap dòmi nan non Jezi. Ti gason an tou sal. La pou dòmi. Gade fil dlo. La pou dòmi. M pa gen pwoblèm pitit. La w ap dòmi. Bondye pa janm bay de pèn a la fwa. Ou konn sak fè m pap tèlman tèlman. Pou ou pral mande m pou konn kay male kay gran madanm nan. Manman. M ap pare pou ou lè m kwaze avè w. Manman. Sa m bezwen devan pòt ou. Ou gen yon limyè k make Jumbo? Kòman? Jumbo. Jumbo? Wi. Mwen men pa Jumbo m wè l make non. Se Jumbo. Jumbo. Ah ok manman e Jumbo l make manman. Oh oh kilè w te gentan antre nan peyi a pou ta gentan li lang moun yo konsa? La twòp vre wi Mika, ou konnen m satisfè menm si m pa gen kote pou m dòmi pitit mwen. Ya bèl anpil, gade bèl machin Ayiti, machin k ap moute desann tou sal nan peyi a. Peyi a bèl. Wi peyi a bèl anpil wi. Moun yo bèl moun yo. Bonswa. Bonswa mesye. Kòman nou ye? Nou pa pi mal non gras a Dye. Silvouplè yon ti enfòmasyon m tap mande nou la. Wi. M pa konn si m kapab silvouplè. Non mèt pale se ayisyen w ye mwen menm se yon ayisyèn tou. Men kisa nap fè la silvouplè? Nou fèk sot Ayiti, bon pou m byen di w frè m nou pa gen okenn kote pou n ale ki fè nou chita la. Se vre. Pou sa tou kouzin mwen, kouzin mwen Madou voye m dèyè yon ti gason ki rele Jòk sou bwa. Silvouplè je nou pa tonbe sou li la kote nou chita la. Men ni, men ti siray la, men ni. Oh ti gason, vini m pale w. Vini m pale w ti gason. Vini m pale w ti gason. Mache vini. Se pa ou ki rele Jòk sou bwa? Wi, mwen ki rele Jòk sou bwa. E vre? Men kouzin mwen Madou voye m vin chèche w. E vre? Wi. E lè w ap rete non, n ale. N ale. E li va prete la, e la pou nou dòmi, la pou nou rete. Ebyen Bondye pa bay, pa bay de pèn a la fwa. E pa pa gen pwoblèm. E la n ap fè tout sa nou vle. Sa e la, sa sa, gade linèt ti nèg la. Men, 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 sa k sou li la? Sa k sou li la menm? Gade, gade bagay nan pye l. Ou wè sa kouzin Madou pral fè w? Gason pa janm bon kite jòk sou bwa. Ou konn rele moun jòk sou bwa. Ou te moto an ale. Ou te moto an ale. Kite jòk sou bwa. Ou konn rele moun jòk sou bwa. Ou te moto a. Ki machin sa? Ou te. Ou te moto a. Se pa konsa, se pa konsa pou moute moto a. Se pa konsa. Se pa konsa pou moute moto a. Konsa, konsa, konsa pou moute moto a. Konsa. Sa, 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 sa. Moute moto a, moute moto a, n ale. Bon, kote m pran la, kote m pran ti gason sa la, Bondye. Bon, se sa kouzin mwen voye m vin dèyè a, men se sa kouzin mwen voye m vin dèyè a. Chita byen ti gason, chita byen. Men, men, konsa, pase tou. Konsa ti gason, men. Konsa wi, konsa wi. Sa, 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 sa sou li la menm. Gadon ti gason. Hey, bon. Bon, mwen, e, e sa kouzin mwen gate lajan l vre, vre chèche a la. Ah bon, pa wè sa m. Lage m ti gason. Gadon jòk sou bwa, jòk sou bwa. Jòk sou bwa. Wè, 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 wè ki sa k pase la, Mika? Wè chak moun ki gon grenn moun deyò l gen anpil enpòtans. Wè nan figi nou la, Jòk sou bwa te di l ap kite nou nan lari. Wè l kite nou, wè kote l kite nou sou plas la vre n ale. Men manman sa fout fè nou reziyen nou, nou pat gen moun isi, m te di w ret Ayiti ou pat vle rete, ou te vle fòk se Sendomeng pou vini, n ap reziye nou. Men imajine w pitit mwen, sa n ap andire Ayiti, ou ta vle m ret Ayiti cheri? Ou ta vle m ret Ayiti pou jan kidnapè ap dewoule anndan peyi a pou m te ret Ayiti? Men manman, ou panse se Ayiti nou te ye, nou pa t ap rete dòmi nan kay nou? Ou panse nan lari nou t ap vin dòmi jounen jodi a? Afè kay w ap pale a, nou te nan ti kay la tou kraze, nou pa t ka peye l. La vo nou ye kay la, nou anba limyè k ap limen sou nou, mouri sou nou la. Nou pa gen pwoblèm. Si se volonte Bondye pou n fè l, fò n fè l. Paske nan lavi avan w reyisi, si m reyisi nan lavi m pa pase mizè, m pa konn mizè. Fò Bondye pase m pa eprèv pou m pase mizè. Lè m vin grandam nan tè panyòl, pou m konnen sa k rele mizè a, Mika, m p ap dekouraje. Tout sa m ap fè a, Mika, e pou ou wi ki fè m pran imilyasyon sa nan men ti jòk sou bwa moun sal ki sot Ayiti, tou santi pise sou moun. Kounye a wè nan figi l, wè gwosè moto yo vin pran nan figi nou la, Mika. Sa pa ka fè m dekouraje, Mika. Pitit mwen fè yon ti kouche lage kò a. Ebyen mwen manman m p ap kouche la, m ta pito chita m ap kontwole ki valè moto, machin k ap moute desann la, m p ap kouche sou mi an. Ban m di w Mika, e pwoblèm sa m gen avè w la wi, tèt ou di twòp. Ou tande sa m di w la? Pitit malerèz ou ye, tèt ou pa sipoze di konsa non Mika, w ap fè m wont wi. Mika vin nan kò m kouche. Ebyen ok, ok, ou pa bezwen fache. Oh! Mika soti pou l fè m wont mezanmi. Ebyen ok. Ou pèdi. Non, men li ap pran, li ap pran, li ap pran, li ap mete. Li ap pran. Mi amor, ann ta eseye non. Ou pa pase nan, ou pa pase nan trimès ki te pase a. Pa di m ou pa pase ankò, si ou pa pase ankò, ou wè m jan papa w renmen w. Tout jounen n ap soti. P ap gen bagay sa ankò non. Ou wè nan trimès yo pase nan televizyon, chita tout nwit, tout nwit. E sa k fè w pa pase? Di m byen. W ap pase pou mwen, di m non, w ap fè. Papi, sa fè m pa t pase premye trimès la. E egzamen yo te ban mwen premye fwa l te twò difisil, sa fè m pa t pase. Men ou fò etidye, mò. Fò etidye. Depi m fè banm m antre nan chanm mwen m al dòmi mwen menm. Se nan televizyon an w rete. M konn sa m pral fè pou ou kounya wi. Televizyon an pou m retire w tele a. Paske m wè w pa vle etidye men w pa vle ban m anyen menm mi amor. Hein? Sa k pase? Men w konn papa w renmen w konsa m ka pa renmen w ankò? Wi, papi. Bizou mi amor. Mezanmi Mika pitit, jodi a fè m 2 swa la, nou pa manje la m dòmi nou pa fè anyen nan kò nou. Men Mika ou konn sa k banm kouraj pitit mwen, paske Bondye gon pwovèb li di ke yo pa janm bay 2 vèn alafwa. Se pitit Bondye m ye, m kwè Bondye ap fè yon bagay pou mwen kanmenm. Bondye ap fè yon bagay pou mwen, menm yon moun Bondye ap mete sou chimen m ki pou ta fè m kado menm yon bonbon sèl pou m sove lavi yon sèl grenn pitit mwen nan. Paske Mika m konnen w grangou cheri. Men manman m met ti dlo sèl menm nou pa jwenn pou m ta lage nan vant mwen manman. Dlo m dòmi avèk bouch mwen konsa m leve avè l konsa m fè jounen avè l konsa. M konn sa. Nou pral fè nwit la avè l konsa manman. Pa okipe w, Bondye ap fè yon bagay pou nou. Pa bezwen fatige w cheri mwen. Jodi a e dènye jou m kwè nou gen 2 jou la, 2 sware la n dòmi, la n leve, la n fè jounen. M kwè Bondye ap fè yon bagay pou nou menm. Jodi a pa ka pase pou Bondye pa leve defi nou. Paske se pitit li m ye, m pa ti bèlfi Jezi. Menm yon ti gout dlo m pa jwenn lage nan gòj mwen. Gòj mwen sèch depi yè manman. Depi yè lajounen nan bwa. Pa okipe w, pa okipe w pitit mwen. Pito fè ti lonje w, pito fè ti lonje w, pito fè ti lonje w. Enben ok manman. Gad yon mesye k ap jwe yon ti pitit sou dotwa. M pral eseye pale avè l paske m wè l sanble a yon Ayisyen. M ap eseye al pale avè l Mika pou m wè si l ka ban m yon bagay. Ebyen ale kouraj manman. Bonswa. Bonswa madam. Kòman nou ye? Nou byen, ap mache e ou menm? Nou anfòm gras a Dye. Men silvouplè frè m nan yon pwoblèm mwen gen la wi. Ki pwoblèm ou? Jodi a fè nou 2 sware depi mwen menm avèk jèn fi m nan n ap dòmi la. Nou fèk sot Ayiti frè m nan, nou vin chèche lavi miyò. Men gon pwovèb ki di ou konn ap kouri pou lapli ou tonbe nan larivyè, enben se sa k rive m la frè m. Mwen te kite lakay mwen pou afè pa bon, m kite Ayiti, m vin isit Sendomeng pou vin dèyè lavi, men m pa gen pyès moun isit frè m nan. Se la n ap dòmi, jodi a fè n 2 sware nou pa manje. Silvouplè w ka fè m kado 25 goud mache ti pou m bay pitit mwen. Madam ou sot Ayiti 2 sware la fè la ou fè 2 sware la sou plas la? Wi frè m. Nan fredi sa bagay frèt sa. Sa k pi mal la frè m nan, Menm atò valiz nou pèdi. Si valiz nou pa t pèdi. Valiz nou met on grenn dra ladan l ki gen on grenn sèvyèt li pèdi. Se valiz nou pote ti rad nou, nou pote ti rad. Gade mizè jèn Ayiti yo mezanmi ap pase. Gade mizè. Ou di nou poko manje ditou. Nou poko manje anyen ditou non frè. Anben, men sa m ap fè. M avè w n ap fè yon ti pale toujou wi. M ap ba w yon 50 goud. Epi pou voye achte bagay nan la pou pitit la, pou l ka manje. Men oke, kòm ou konnen nou poko pale espanyòl, m ap voye pitit mwen an pou l ka al achte ansanm avè w. Ti pitit, vini non! Vini, pou achte bagay. Sa vle di bagay w ap voye achte pou nou? M ap voye achte pou nou, pou nou ka manje. Non, non, leve, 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 leve. Pa fè sa, pa fè sa. E Ayisyen ap Ayisyen. Depi yè nou pa manje nou frè m nan. Non, pa fatige w, pa fatige w. Mi amor, mira, vete a ese colmado al lado. Vete, compra algo para esa mujer y ella las dos. También sí, pero si tú quieres también puedes comprar algo para ti. ¿Usted me entiende, mi amor? Pero llévatela para allá. Nou mèt al avè l. Non, m bezwen w, kite ale. Mezanmi. Madam, pero ou di yon bagay la m vrèman sezi, ou wè m prese ba timoun yo lajan pou y al achte, gen se bagay ou pa ka eseye di l devan timoun konsa. Kòman ou fè ou gen kè di madam, kòman ou di m si w te bagay di sa la nan fredi sa pou kouche a yon timoun, ou pa gen moun isi madam, ou pa t sipoze fè yon aksyon konsa pou vini nan eta sa madam. Enben frè m, sa k fè m fè l? Demwazèl sa w wè a la, li pa gen papa, e mwen k manman l, mwen k papa l. Pou sa jèn yo ap pwogrese Ayiti frè m nan? Yon sèl ti kal tè m te gen Ayiti, m oblije vann li pou m antre nan tè panyòl pou m vin chèche yon lavi miyò. Paske ou wè jèn nan, ou depanse lajan pou li, demen vin devni tout bagay. Ayiti tèlman pa bon. Menm ata timoun 4 an yo kidnape wi frè m. E sa m tande la wi. M t ap gade nan notis la avan e la e pa de bagay. Pa de bagay. Gade frè m, ou gen pitit ou lakay ou w ap depanse lajan pou li, demen vin devni madan bandi. Se tout pwoblèm sa lajenès ap andire, mwen menm yon sèl pitit mwen m pa gen papa e mwen k ap redil, se sa m pa vle pitit mwen an devni ki fè m vann ti kal tè a m antre isit avèk pitit la men m pa t gen okenn kote. M te panse se pou yon lavi miyò men m pa t panse bagay yo konsa. Ya, bagay la di, bagay la di. Isi la, wè, jan w wè isi a la. M pa konn kòman w di w gen prèske ou ta pral gen 2 swè, 2 swè pral gen la? Wi. Ou wè la, vòlè p ap atake non, anyen. Men sèl bagay pou lapli a, mitan frèt la tou, ka fè w vin gen fyèv. Ka fè w vin gen fyèv. Men, m gen yon bagay m pral di w toujou wi, men m pral ret tann pitit mwen an vini. M ap ret tann pitit mwen an vini, m gon bagay pou m al di w, men fò m al di l bò la anvan, paske pitit sa m renmen se de grenn je nan tèt mwen. Sa l ye wi. Se de grenn je nan tèt mwen, sèl li menm mwen genyen. Se sèl afeksyon nou ka bay timoun. E depi piti piti manman l renmèt mwen l, m pa konn si manman l anlè, si l anba. Men gras a Bondye, m gen matmwazèl. Donk se la e jalou l pral fè m fè. Men, m konnen gras a Bondye, Bondye ap pwoteje m. Wi, Bondye ap pwoteje l. Paske Bondye, timoun yo se flè peyi a ye, se fyète nou ye. Se yo menm ki pral agrandi lajenès, ki pral pote nouriti pou lajenès. Mezanmi, mezanmi. Bon, ki kote w sot ann Ayiti menm? Nan peyi k ap bay plis pwoblèm nan moman la. Latibonit mwen sot. Latibonit? Wi, peyi k pi danjere a, e la m soti. Latibonit sa yo manje moun vre. Latibonit, men madam di m byen kou ou kouri sove anba men yo oubyen kòman, kòman sa? Kouri m kouri wi frè m nan. Pou m ta antre ladan l, m oblije frè m nan. Se pou m sove lavi yon sèl grenn pitit fi m nan wi. Se pou yon lavi miyò. Cheri, sot achte bagay la pou dam nan? Wi, m sot achte pou li. Men, bay non mwen. Men sa m pote pou ou. Mèsi anpil pitit mwen. Bondye ap beni w tande pitit fi m. Ok cheri. Mwen pa t manje wi. Mwen pa t manje, m ap don, m ap fè ti pale ak ti pitit la la. Apre sa, anvan m ale, m ap pale avè w. Tande? Mwen pa t manje. Sa w konnen k pase la kounye a? E nou de stad ak lakay, e pa vre? Dam nan e la l ap dòmi ase wi. Kisa w panse si l t al lakay avè nou? Pa gen pwoblèm non, li ka al lakay la wi. Li va lakay avè nou? Wi. Pa fè dezòd. Non. Ou p ap fè dezòd. Non. Pwomèt mwen w p ap fè dezòd. Non. Ou pwomèt mwen. Ale men fò m al pale avè l wi. Madam. Di m byen nou wè, bagay la bon. Li bon, mèsi anpil. Sa pa ka fè anyen pou nou. Mèsi anpil. Sa pa ka fè anyen pou nou. Men depi lòt jou a nou pa t jwenn li. Nou fè pil tan anba rak epi nou gen 2 swa la ankò. Epi ou konn sa k ap pase la kounye a? Men sa, men sa n ap fè. Nou p ap ka pèdi anpil tan. Mwen la se n ap dòmi. Men mwen lakay mwen sèl mwen ak pitit mwen an k ap viv. M pa gen madanm, depi m te gen nan di w sa depi oparavan, depi ti piti manman l remèt mwen. Manman l ale. M vle pou nou ta ret lakay ansanm avè m, kisa nou wè? Bondye k ap desann sou mwen. Ou dakò pou al ret lakay ansanm avè m? Frè m nan, mèsi anpil wi. Enben mezanmi, men sa n ap fè. Enben kounye a ou mèt leve, pran sa, n ap vin manje lakay. Epi lakay la tou mèt tou al avè l. Ou pa kwit manje. Ou pa konn men lè w rive paske m p ap ka kite nou grangou lè konsa. Paske e Ayisyen ap Ayisyen nou ye mezanmi. M pa vin nan lari a non. Nou pral ansanm avè m, sa nou wè? Nou prale? Wi, nou prale. Ebyen, ann ale, ann ale. M sou moto m la. Ann ale, pran valiz nou. Tout sa nou genyen, e sa se nou genyen. Ann ale, ok, ann ale. E nou ap monte moto pou nou ale. Ede nou de sou moto a, e nou ka byen. Fò nou pou Bondye. N ap fè sa pou Bondye. Nou senk. Nou senk, bon, nou senk, nou pa wè. Nou ka byen. E sèl bagay pa fè m gaspiye lajan mwen di. Ok. La, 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 la.